Hello, bonswa mes amours, kòman nou ye, nou anfòm? M espere ke nou anfòm avèk Jezi, m espere ke tout bagay byen pou nou. Kòman nou ye? Kòman nou te pase semèn nou? Èske nou byen? Mwen swete ke nou byen, tout bagay anfòm pou nou. Yon bagay ke nou toujou fè sou chanèl la avan nou kòmanse avèk ti videyo nou yo, nou toujou di yon mèsi avèk tout ansyen abone m yo, e mèsi avèk tout nouvo abone m yo, e mèsi avèk ou menm ki pral abone a chanèl sa. Fanmi lan renmen w anpil, pa bliye abone avèk chanèl la. Kontinye voye zanmi w, fanmi w al abone avèk chanèl la. Y ap jwenn yon ti konsèy sou chanèl la ki ap ede yo demen si Dye ve kontan. Ok, pa bliye abone, like, pataje. Mèsi avèk ou menm ki prete nou atansyon pou gade videyo sa. Nou di w mèsi anpil, anpil, anpil. E mèsi avèk ou menm ki gade videyo a men ki pako abone avèk chanèl la. Nou di w mèsi, trè byento w ap abone avèk chanèl sa. Nou di w mèsi anpil, anpil. Se yon bagay ke nou toujou renmen fè avan nou kòmanse. Nou toujou di w videyo nou pa janm twò long e pa janm twò kout. Ok? Se toujou konsa, yo pa janm twò long, yo pa janm twò kout. Pa bliye abone avèk chanèl la, zanmi m, pou kapab jwenn plis konsèy. Jodi a nou vin pale w de de tip de zanmi ou dwe toujou gade, ou pa sipoze kòmsi voye jete. Ok? De tip de zanmi sa yo, ou sipoze toujou gen yo lakay ou, toujou kenbe yo la. Lè w gen yon zanmi konsa yo, ou pa sipoze voye yo ale, ou pa sipoze fè yon bagay ki pou fè yo fache, ki pou voye yo ale. Zanmi m, premye zanmi ke mwen vin di w ou sipoze toujou gade lakay ou, se zanmi ki toujou kontan pou ou, ok, pou bonè w, pou sa w ap fè, li toujou la pou ou, li toujou kontan pou ou. Se pa yon moun k ap jalou de ou, de sa w ap fè, ok. Se yon moun ki toujou la, ki toujou kontan, ki toujou ankouraje w nan sa w ap fè a, ok, ki toujou kontan pou ou, e ki pa jalou de bonè w, ok, ki pa jalou de siksè w, ok. Moun sa ou sipoze toujou kenbe l lakay ou lè gen yon moun konsa. E moun konsa, li fè w avanse nan vi w, ok. Li fè w avanse. Moun sa, depi w wè w gen yon zanmi, li toujou kontan pou ou. Tout sa w fè, tout sa w fè, se yon plezi, se yon kontantman pou li. Moun sa, ou sipoze genyen l nan tiwa w, ou sipoze genyen l la w, ok. Moun sa, se pa yon moun ki pou voye jete, se yon moun ki renmen reyisit ou. Dezyèm zanmi ke mwen vin, tip de zanmi mwen vin pale w ke ou toujou genyen lakay ou, se yon zanmi ou gen kòmsi yon zanmi ki gen konfyans nan ou, ok? Yon zanmi ki gen konfyans nan ou, ki pa, kòmsi lè li gen konfyans nan ou, e ou menm ou vin mete plis konfyans nan tèt pa w, li fè w kwè nan tèt ou, yon zanmi ki kwè nan ou, ok? Yon zanmi ki kwè nan ou, ki kwè nan reyisit ou, ok? Ki kwè nan bonè w. Lè w gen yon zanmi konsa, ou sipoze gade l nan tiwa w, ok? Se pa yon moun kòmsi ki pa kwè nan ou, ok? Men se yon moun ki kwè nan ou, ok? Ki kwè nan ou, ki vin fè w gen plis konfyans de tèt ou, ok? Ki vin fè w renmen tèt ou ke jan w renmen l lan, ki vin fè w apresye lavi w jan lavi w ye a. Zanmi sa, ou pa sipoze voye jete zanmi m. Lè w gen zanmi sa lakay ou, ou sipoze gade yo wo, ou sipoze kenbe yo la. Si w gen yon moun konsa, si w gen de tip de zanmi konsa nan vi w, ok, ou sipoze gade yo, pa voye yo jete, paske se yo menm k ap ede w avanse. Depi moun nan pa jalou de ou, depi w wè se yon moun ki toujou kontan pou bonè w, se pa yon moun kòmsi lè w fè yon siksè nan vi w k ap ri, k ap kòmsi k ap di m. Se yon moun ki toujou kontan, ki toujou montre ke li kontan nan sa w fè a, ok. Sa se zanmi pou gade lakay ou, ok. Yon zanmi ki kwè nan ou, sipoze toujou, toujou gade zanmi sa lakay ou, paske se yon zanmi k ap ede w kwè nan tèt ou plis, plis ke jan ou kwè nan tèt ou. Mèsi anpil, gade zanmi sa yo. Pa bliye abone avèk chanèl la. Pa bliye pataje videyo nou yo. Pa bliye voye zanmi w, fanmi w al abone avèk chanèl la. Konsa n ap jwenn konsèy k ap ede nou demen. Au revoir, à la prochaine pou yon lòt videyo. Pa bliye Alexandra François renmen w anpil, anpil. I love you, bisous.